Yo, bobo Ayiti li ye. Gadon mafya k ap vin anba. Sa men sa yo men. Shit, sa gen la ti mesye. Oh, bòs mwen! Respè. Sa k pase la, bòs la? Poze, depi maten m pa gen anyen nan menm non. Ah, bòs la, bagay la ap chwe la. M pa ka fè tchwè non. Menm pou blag. Ah, mesye. M pa ka fè konsa non, sa m ap pran mesye. Nou pa gen anyen la non. Pa gen anyen non, bòs. Sèl granmoun genyen nou ka ba w. Sèl granmoun li ka ba w la, bòs. Sa vle di m pa gen anyen mesye. Menm pou blag. Pa menm ditou mesye. Menm yon santim, bòs mwen. Mesye, n ap kraze baz wi mesye. Wè la bòs sa, e paske fanm bòs mwen pa t depi avè maten an m bose ladan. Wè gou pat la. Wi mesye, pa gen cho non, kounya pat men kola kouwòn kounya wi mesye. Ah, mwen bagay la jis bòs bòs mwen. Men respè wi tchou. Eh, posib wi. La menm. A men ale non. What the fuck? Gen frap bon pou lakay wi tchou. Bòs mwen. Ah wè, bòs mwen ta jere nou, bòs mwen. Ah, mwen bòs la, ah. Mesye, kòm pa gen mesye ki besa yon de mesye. Fwa.